Apa m pa wè nèg yo, man. Monchè, menm mwen m pa wè nèg yo tou non, man. Sa k pase menm? Sa k gen menm? Ah, ou konnen, nèg yo gen dwa nan lòt sektè, man. Ban m di w non. Hein, sa k pase? Monchè, gon bagay nou te bezwen pale, man. Men fò lòt nèg yo te la pou n te fè trip la, men nèg yo pa la. Ban m di w non. Ou konnen nan amitye, toujou gen sekrè, gen bagay yonn pa ka di lòt, man. Wi, sa fèt souvan. Ok, ki pi gwo sekrè w fè m ou pa ka di m? Pou m wè si w gen kran. Pou m wè si w gen kran. Monchè, e patnè m ou ye, gen de bagay ki pase, mwen oblije m kenbe w sekrè. M pa vle di w sa, ou kraze amitye nou. Bon, e mwen gen bagay m pa ka di w. E mwen k mande w, monchè, pa gen pwoblèm non. E mwen k mande w sa, monchè. Ou p ap gen pwoblèm? Oh, bon, e mwen k mande w sa, man. Enben ok. E, ou sonje madanm ou? Madanm mwen? Wi. Sa k pase antre ou menm a madanm mwen? Ou sonje dènyèman l t al lakay la? Wi, m sonje m t al lakay ou a madanm mwen, men aprè sa, sa k pase? Lè w te sòti kite nou anndan, men, m p ap ba w manti. Ou p ap fache non? A, pale monchè, w ap. W t ap anniye l. Epi m te arive travay li san kondòm. Travay li san kondòm. Paske m konnen w p ap fache k fè m di sa yo. Non, pa fache monchè, bon m cool mwen. Bon mwen menm tou m gen sekrè, gen bagay m pa janm ka di nou, gen bagay k ap pase. Ou konnen, bagay pèsonèl moun, ou pa esplike sa, ou konprann? Wi, men pale m non sa k pase. Ah, men m pa t janm gen kouraj pou m di sa non menn. Hein, sa l ye la? Bon, jiskaprezan m pa gen kouraj pou m ta di l non, men kòm ou vle tande l. Men sa k pase menm? Ou konn madanm mwen gen sida menn. Ki madanm? Sa w te travay san kondòm nan. Condoléances mon frère. Rest in peace. N ap raple w lè w abòne oswa subscribe chanèl nou an, lè w like oswa j'aime videyo a, lè w kite yon kòmantè, epi lè w pataje l oswa share li ak lòt moun, ou sipòte bèl travay ke n ap fè yo. Mèsi.